Hello, Adolphe Auguste avèk ou ankò. Jodi a mwen vin pale ou de metye chofè kamyon, yo rele trucker, camionero. Metye ki rann manje w ap manje a soti kay founisè a rive nan makèt, nan depo, nan mache kote ou te achte yo a. Se touswit aprè jingle la. Chofè kamyon, truck driver, se yon pwofesyonèl sou volan k ap kondwi yon veyikil ki peze plizyè tòn, ki dedye a transpòte, a livre kagezon, materyo, fliyid, dechè, etc., selon ki tip de kamyon li ye a. Se yon metye chita, ki mande fò senti chofè a bon, fò li ka adapte li a tout tip de wout, monte mòn, desann mòn, pafwa kouri nan labou, pase nan espas ki etwa, sipòte rechofman klimatik la lè se sezon chalè, epi adapte li a nèj lè se ivè. Se yon metye ke fanm pratike anpil dènye tan sa yo. Gen moun ki kite metye travay sou biwo pou vini chofè kamyon, e yo temwanye yo ganye vi yo pi byen ekonomikman ke lè yo te sou biwo. An jeneral, nan yon wout ki gen plizyè vwa, kamyon kouri nan liy adwat e pa depase vitès maksimòm 90 kilomèt è an Ewòp e 137 kilomèt è Ozetazini, selon state la. Answit, fòm kamyon an Ewòp yo diferan de fòm sa ki an Amerik yo akoz de longè kabin yo epi longè avan kamyon an, sa nou rele nen kamyon yo. Premye etap nan travay chofè kamyon se chajman. Li pran chajman nan men founisè a, answit transpòte li. Sa konn dire kèk è, pafwa kèk jou lè distans lan trè long, lòske se nan lòt state oubyen nan lòt peyi fwontalye livrezon an fèt. Dènye etap la se dechajman. Chofè konn fè livrezon swa lajounen epi rantre dòmi lakay yo lannwit, oubyen konn fè livrezon nannuit e pafwa konn oblije pase semèn lwen lakay yo epi rantre lè wikenn. Lè konsa se nan kabin kamyon an li dòmi, se la li manje, li aranje li, fè bezwen l, epi benyen. Sa yo fè pati de lavi chofè kamyon ki fè livrezon. Chofè livrè a kolabore anpil avèk yon metye ki endispansab nan ede li fè chajman ak dechajman. An Ayiti, djòb sa yo fèt pa de gason yo rele potè, bouretye. Nan peyi devlope yo, yo rele metye sa karist. Trucker gen pou obligasyon respekte delè yo ba li a avèk règleman li dwe aplike yo. Li gen responsablite pou kamyon l ap travay la toujou pwòp, pou sèvis fèt ladan l, pou kawotchou yo toujou ranplase lè yo fini. Vini chofè kamyon mande fò ta konnen epi chwazi ki tip de kamyon ou vle kondwi a, ka li egziste yon ventèn tip de kamyon. Pami yo, m ap site, kamyon sitèn ki konn pote gaz avèk likid. Gen kamyon plato ki pote de materyo avèk ekipman lou. Gen kamyon frigorifik ki konn konjele, konsève machandiz. Gen kamyon atikile ki se de kamyon ekstrèmman lou ki la pou travay sitou nan domèn pote min. Gen kamyon fougon ke yo itilize pou transpòte machandiz. Gen kamyon bèn, sa nou rele kamyon baskil la ki la pou transpòte gravye, sab, etc. Gen kamyon gri, se yon krenn ki monte sou kamyon an pou soulve de pwa trè lou. Gen kamyon ponpye k ap lite kont dife. Gen kamyon forestye ki gen yon plato ki fèt pou transpòte bwa nan forè. Gen kamyon depanè ki la pou remòke machin ki an pàn, fè aksidan e ki mal parking. Gen kamyon transpòtè, machin ki la pou transpòte machin nèf pou konsesyonè. Gen kamyon trelè ki la pou transpòte konntenè. Gen kamyon a betay ki la pou transpòte bèt. Gen kamyon woutye ki se yon kamyon ki trennen plizyè charyo, sitèn oubyen konntenè. Gen kamyon fatra ke nou tout konnen. Gen kamyon de transpò lou ki la pou transpòte anjen lou, tankou traktè, cha de gè. Gen kamyon dantretyen woutye ki la pou debarase, netwaye, repare wout. E anfen, gen kamyon malaksè ki bwase epi transpòte beton. Akoz wout yo gen anpil danje, epi kondwi yon pwa lou pi difisil e pi riske ke lòt veyikil lejè yo, li mande pou chofè kamyon an posede kapasite pou li konsantre li sou trajè l ap fè yo, pou li pa kite li distrè. Li dwe gen yon bon reflèks. sa yo rele reyaktivite a an fransè. Fò li ka wè byen, wè klè, fò l ka tande byen. Epi, fò l pa t soufri maladi kadyak. Akoz li toujou ap transpòte chaj lou, chofè kamyon se metye ki mande pou chofè a anfòm fizikman, epi gen yon sante estab. Li dwe gen kapasite pou bouje men li yo rapid e avèk fasilite. Li dwe ka rete chita pandan lontan dèyè volan. Si li ta metrize yon lang etranjè, sa ap yon gwo atou pou li, sitou si l ap sikile nan peyi etranje. Tankou tout chofè, kèk nosyon nan mekanik esansyèl pou li kapab fè tchèk nesesè yo e ti reparasyon de baz yo. Kijan pou yon moun, gason kou fanm, vini chofè kamyon? Pou Etazini sitou, li posib pou aprann metye sa san posede yon gwo diplòm, ni peye lajan. Li dire 3 mwa. Gen gwo konpani ki bay fòmasyon sa gratis. Yo okipe yo de lojman, de manje, de fòmasyon moun y ap fòme a, e ba yo yon ti frè pandan tan sa. Se le ka pa egzanp de Swift Transportation, USA Trucking, Prime Inc., CRST Trucking School, ak anpil lòt ankò. Si se nan lòt sant de fòmasyon yon kandida ale, sa ap koute li ant 3000 a 6000 dola US pou aprann metye sa. Fòmasyon sa egzije tan, angajman, aptitid, epi yon bon sante fizik. Kandida dwe ranpli kondisyon fizik, medikal ak jidisyè yo, tankou pa pran dwòg, pa gen yon pase kriminèl. Li dwe byen konnen kòd de la wout la. Sa ki obligatwa, se pou chofè a pase pèmi pwa lou, pwa sipè lou, genyen lisans CDL li. O Kanada avèk Etazini, opòtinite avèk salè metye sa ofri yo anpil, e antrepriz yo toujou ap chèche bon kondiktè ki fyab e ki gen eksperyans. Chofè kamyon an kapab travay nan yon konpayi oubyen li ka travay endepandan. Kondisyon pou chofè travay sou kamyon se pou li reponn a kritè sa yo: genyen yon diplòm detid segondè oubyen ekivalan li, te swiv pandan 3 mwa fòmasyon ki pou pèmèt moun vini chofè kamyon. Pandan li t ap pran fòmasyon pou vini chofè a, li dwe fè yon nonb de pratik, akimile yon kantite eksperyans nan kondwi kamyon. Fò li genyen pèmi CDL, ki se pèmi tip C, yon pèmi non komèsyal. Fò li genyen yon dosye konduit ki vyèj, donk fò li pa t pran youn oubyen plizyè kontravansyon. Li dwe pase tès vizyèl e mediko-fizik yo nan DOT. Li dwe gen laj majè. Men avantaj metye sa ofri. Ou wè anpil moun lè ou sou wout yo. Ou frekante de gran konpayi, ou an kontak avèk de founisè, de kliyan, moun ki rich. Ou dekouvri anpil zòn, anpil katye, pafwa state oubyen peyi ki lòt bò fwontyè yo. Ou eksplore de bèl peyizaj, bèl wout, bèl achitekti. Vwala, se la nou fin eksplore metye sa pou jodi a. Se te yon plezi pote li pou ou. Randevou byento pou yon lòt bèl metye. Abòne, toujou sonje like, kòmante, e si ou vle, pataje videyo sa avèk kontak ou. Tchaw!